krab la? Ok, kòm ou pa konn sa k dan krab la, ban m eksplike w sa k dan krab la. Eksplike m pito. Prefere w fè sa. Ou poko janm ap fè bagay ansanm avèk Master G. Epi tou, pandan l ap ba w yon bat chat, li fouye, li fouye, li pous li nan deyò. Ok, ban m pi klè avè w de granmoun nou ye. Tankou si mennaj ou renmen w pozisyon, lè w fè sèks ansanm avè l, si li mande w lese w p ap fè l ansanm avè l. Madanm misye pral vin la, bal pran, epi misye madanm nan sèl bagay m bezwen konnen. Oh! DG Sonly! Sa k genyen menm? Bonswa. Madanm nan refè. Li toujou pran pòz li pa konn anyen. Non cheri, m kase met nan men l bebe, m kase met nan men l. M konnen, ou pa fè pou sa. Oh! Non cheri. M kwaze misye a madanm ni, li prezante m fanm nan, m pa sonje non fi a te ban mwen an. Men bro, m pap ba w manti. Fanm sa pa enspire m konfyans menm. Kòman. Menm jan m ap gade w la a, paske w vin nan estidyo, w pa menm bezwen peye menm, sa w fè yon jan de foto konsa. M pa bezwen peye? Sa vle di foto entim yo ou fè yo gratis? M pa fè yo gratis, sa vle di ou konprann sa k ap fèt. Sa vle di foto ap peye tèt li? Pa peye tèt li cheri. A di, imajine w anndan yon chanm, ou konn sa, estidyo a e sèl mwen k ladan l. Lòt fotograf yo pa la. Ou konn sa m di w? A di lè w devan m toutouni nan bagay. A di tou wè bagay yo, m pa bezwen pale w tou konprann. Antouka m panse w te yon pwofesyonèl wi. M pa pwofesyonèl pou sa. Ka jan mesye frekan. Sa vle di m pa pwofesyonèl pou sa? Antouka bliye afè foto a tande mesye. Okontrè m ap pi byen jere w cheri. Sa w gen la menm? Bon, w pa bezwen foto vre. Yo pa di w nan vil la, la e mwen k bay pi bèl foto? Sa m ta di w l ap twòp pou ou tande. Kòman l ap twòp pou mwen? Pèmèt. Men gwòsè moun dò vin fè foto toutouni devan men sa m ye la mwen menm robo m ye. Oh oh, e kote w ta pral la? E kote w vin, kote w pral la? Soti m pral soti. Soti w pral soti. Sa gen la ou pa fon byen. Poukisa w sa la? Se yon envitasyon? Sa w gen avè m? Sa k pase? Sa m gen avè w sa k pase? Ou wè mwen menm Master Dji, m ansanm avè w, ou pa ak zanmi m, ok? Ki bagay w ap pale? Ki bagay, m pa ka konprann sa medam yo ap eksplike m. Se ti bagay dan krab, ba vye bagay ou te fin pale ansanm avè m nan, m te di w m pa nan radòt konsa. M wè e li ap pale pale ansanm avè m. Sa k pase menm? Yo, Sonly! Oh! Sa k ap fèt la, zantray? Zanmi m. Sa k ap fèt menm? Ah, konnen nèg la nan gade menn. Monchè ann antre non papa. Kle m la m wè m difisil pou m jwenn la menn. Depi maten m deyò m tèlman fatige la baz. Yon moun ki te rele m menn pou m t al fè yon foto pou li menn. Monchè, se m di w m ka rantre, se pi gwo pwoblèm. Sa k pase? W ap pale m de bagay medam menn. Wi, m pa konprann sa ap di m mwen menm. M raple m t ap fè yon blag avèk Vanessa, piga e sa l al di w non. Ou t ap fè yon blag ak Vanessa? Men ou pa konn Vanessa e zanmi m li ye, M pa bezwen konn sa w ap di m nan non mwen menm. E mwen medam yo ap ensilte. Donk mwen menm m pa nan bagay konsa, ou pa oblije ap di yo, ou pa oblije ap di Vanessa alò. M pa di yo, tande, tande byen, m pa di yo. Ou pa di yo? Mwen avèk zanmi w alò, nou te gon, nou t ap bay blag epi. Ki blag pou t ap bay ansanm avèk ou ta rive nan bagay dan krab? Sa m konnen k dan krab la? Kounye a medam yo ap di m rizèz, m sesi m se lòt. Bon, sa k konsa? Sa k rele konsa? Se yon bagay m abitye fè ansanm avè w deja? M pa t janm konnen ou te jan w ye a la non. Yo, m pase tcheko la men m pa vin pou rete non. E ti pitit mwen ou konnen fèt li lòt semèn menn. M pase Oh vrèman, ane pase ou te rele m vin fè foto pou li menn. M sonje bagay sa vre wi menn. M pase la menn pou te ka al fè de twa foto pou li pou mwen menn. Pase m te tcheko deja m pa t. Dat li ankò m pa fin twò sonje non. Yo, e 23 a papa. Oh ok ok. Enben pa gen pwoblèm monchè, ou konnen m la pou sèvis ou monchè. Depi e ou menm pa ka pa baw sèvis ou. Monchè, m te tcheko deja menn. Se madanm nan m te jwenn e m pa t kite nouvèl pou ou non menn. Ou konnen bagay gason a gason menn. M dakò avè w monchè. Ou pa bezwen okouran de bagay sa. Talè la, w al di sa la panse se pou yon kòb m pral travay pou ou e ou konnen mwen menm, sèvis mwen gratis pou ou monchè. E an pasan papa, menm ke m pa p rete menn, kijan aktivite w ye menn? Ou pa t janm konnen m te konsa? Men non. Enben jodi a ou jodi a ou wè m konsa. Ou konn sa k pase Master Dji? Se fini antre nou. Bliye egzistans mwen. Fè lè w wè m nan lari fè kòmsi w pa konnen m. Epi m fini ansanm avè w. Ou pa gen anyen w pral di ankò. Ki bagay Vanessa fè m la menm? Kòm twal nan mouda manzè. Chè, n ap bouje papa. N ap sal rad, n ap fatige. Paske m konnen menn, depi yon moun bezwen bon foto menn, bèl foto ki gen kalite menn. Dope imaj, pa gen lòt bagay frè m. Monchè, m pa rete non papa. Yo, enben ban m di w yon bagay, an pasan menm, èske w te fè bagay la w te di a? Zanmi nou ye ba monchè, sa w te di m w ap ouvè, èske w te ouvè l? Monchè, n ap frape lontan, m te ouvri zanmi nou ye a menn. Ah, ou trèt ou ye. E pa fòt mwen, sa ou konnen w pa gen tan menn. Ou konnen w pa gen tan. Monchè, alon vye patnè m gen an, ou ouvè ba lan menm de prestij ou pa rele m pou m al bwè ladan l. Yo, sa w konnen, m te kapab gitan fè sa vre. Monchè, genlè e panse w panse m p ap peye, monchè. Panse w panse m p ap peye. Yo, menm kote vin ou te bwè de twa kès w ale, ou konnen w pa gen pwoblèm sa. De tout fason, baz, yo, m vrèman kontan menn. Monchè, n ap pale tande frè m. Tankou patnè m nan biznis menm n ap fonksyone lè sa. Yo, paske lè w bezwen m, w ap toujou jwenn sèvis mwen. Mwen menm tou, lè m bezwen w, m ap jwenn sèvis ou menn. Alèz. Paske gen dèfwa, papa, moun yo konn di m, yo bezwen fè aktivite, papa. M pa gen kote pou m fè l. Paske lokal kote w la, m panse l ap ka jere sa menm. Zanmi nou ye la pou gradyasyon, fèt, ah, tout bagay nèt. Tout okazyon. Paske nou gen lokal pou sa. Men, ban m di w menn, m pa bliye non, papa, menm ke n ap pale tout bagay, 23, menn fò m bay piti an love la. M ale, papa. Pa gen pwoblèm non, bro. Jere sa pou mwen. Yo, m pale w, gon bagay ou pa di m, monchè. Èske e lakay ou a menn? Ban m adrès la monchè. Yo, zanmi nou ye menn, nou chita kò nou menn e nan chanèl la, prèske ray, anfas zafè fanmi an. Oh, enben pa gen pwoblèm monchè. Enben, m ap tcheke w. Enben ok frè m. La depa monchè, ou ta di m sa menn. Yo, atè a la papa. Enben, pa gen pwoblèm non menn. E nou li ye. N ap pale. Alèz. One love. E pou m vin la, hein? Oh, le grand master! Sa gen la? Boze. Ban m di w yon ti bagay, ou pa konn sa w fè a non? Sa m fè? Bagay monchè m gen bagay sou mwen, ban m desann valiz la pou ou. Ou pa rekonèt youn nan sa w fè yo non? M pa wè de kisa w ap pale a non. Ou pa wè de kisa? Ou te ka wè vre non. Ban m di w, sa w fè konsa? Kòman sa? Epi m pa t menm di w m fè yon bagay, m te di w m te gen mal mande l, ou rele Dayou, ou rele m pa konn si baz ou, m pa konn nan kisa ou ye, ou al di men sa m te di menn. Ou seryez la menn? An e poutèt sa ou vini tou move sou mwen konsa? Wi, men w fè Dayou vin dedouble l tèlman dedouble l mande m kite, e pa vre? Ah, ou konn Dayou deja? Anhan, m konn Dayou deja. Pa okipe Dayou. Ya, bravo. M pa t janm panse w te moun konsa non. Kòman sa? E vre. Ok, bon m di w, ou di m yon bagay, m just rele Dayou, m di Dayou kòman l fè rizyèz konsa. M pa t di Dayou ou di m yon bagay. Jiskaprezan m poko janm di Dayou se ou ki te di m li. E anplis, ou pa t di m sa vre? M te di w sa. Men kisa m te di w? Mwen di w konsa, mwen gen pou m al mande l. M pa t di w m te gentan fè l. Anplis, menm si m te di w sa, fòk ou te oblije al rele Dayou di l sa. M pa rele Dayou m di l anyen. Nou just ap pale de sa li still toujou ap pran pòz bagay li epi m di konsa e pa vre. Jan w te rive sou mwen an, se sa w te dwe fè. M just demanti Dayou, m pa di l anyen non. M gen de bagay pou m di w. Premyèman. Premyèman, m ap fè w konnen Dayou kite m pou sa. Bon, sa se ou menm a Dayou. Kot sa regade m? Kote w poko konn si l gade w ou pa. Kòm. Ou pa konn sa w fè l. Ou fè plan w pou Dayou kite m. Epi gon sèl bagay w ap fè, w ap pran plas li a. Epi m pa gen, m pa gen, anben ok, m ba w blag. Master Dji, talè, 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 talè. Ban m ba w. Gade byen pou wè. M pa t poze w kesyon. Gade byen pou wè. Èske m poze w kesyon? Wi ou non? Non, on sèl bagay, gade byen pou wè. Gade pou wè si w wè m sanble a Dayou. M pa poze w kesyon. E m pa mande avi pa w. M just di yon bagay epi ok. Pa gen anyen m pral di. Gade Master Dji. Ah, ban m ba w. M pa nan kondisyon ansanm avè w, m pa nan anyen ansanm avè w. M fin pale. Ou pa gen zouti pou ranje kamyon sa tande cheri. Gadon tenten. Master Dji an gou wi mesye. Misye kite a Dayou. Bon sa e nan bouda yo l kite. Bon zen sa fòm al bay baz. Monchè, se pa vle m pa vle fè sa. Ou ka panse vle m pa vle, men se pa vle m pa vle monchè. Sa di, ou panse vle m pa ta vle, e renmen m pa ta renmen Edo menm. Monchè maestro, mwen menm tèlman ta renmen pou moutre m fè foto a la. Paske mwen menm, se ap yon plezi pou mwen paske sa nan tèt mwen depi lontan menn. E sitou ankò, yon seri de medam ki ap esplike m jan w byen pase avèk yo baz. Monchè sa fè m plezi menn. E sa fè m byen pase a kòman? Tankou foto w t ap fè pou yo, 3 medam k ap esplike m jan w t ap fè foto pou yo menn. Monchè yo di m tèlman bay. Anpil moun m fè foto pou yo monchè. Bon mwen m pa byen konn non yo men m gen 3 medam k ap pale di jan w ba yo sèvis. Monchè m ta renmen se mwen k pou ta bay sèvis konsa tou baz. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. Monchè, m renmen ede jèn. Men anpil dèfwa, ou konn ede yo, ou mete yo sou bon chimen an, epi kiyès ki pral trayi w pi devan, se yo menm. Bon, paske gon pakèt moun ou pran, ou foure nan biznis, ou montre yo kòman pou yo fè kòb, epi pi devan ou wè se moun sa k pral taye zèb anba pye w, se moun sa k pral koz ou mal pase, gon avantaj ou gen dwa pral jwenn se moun sa k devye w. Bon, se rezon an menn, se pa fòt mwen non dèfwa menn, nou ka panse yo se rasis m rasis ki fè m pa montre nou ta de bagay. Monchè, m konprann sa w ap di a. Pami tout jèn yo menn ki nan zòn nan, se ou k tcheke m pou sa, m pa gen pwoblèm. Monchè, sa fè m plezi baz, sa fè m plezi. Se rèv pa m, se rèv pa m. E non sèlman sa tou menn, m ap aprann ou sa k rele Adobe Photoshop byen pou travay foto baz. Paske fè foto a pa anyen, se pran tan w pou travay li. Ya, ya, ya. Ou konn se tan m ap di w sa frè. Gon patnè k konn travay de konsè avè m. Depi w wè m pa gen tan, se nan men misye tout bagay ye. Misye rele Lèk Imaj baz. Ok, ok. Yo. Ou wè Lèk Imaj se tankou se Dope Imaj k ap frape paske pa gen kenn diferans bro. Ou konprann sa m di w menn? E kòmsi mwen m a misye, lè fini tou e menm kote nou t aprann bagay sa. Yo misye trè bon menn. All will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. M te panse pou m vin wè w, men ou konnen. Andetan, malgre sa, nou menm sa. Sa w gen w gad tifi a konsa? Oh. Madam de krab la wi. Kèt Vanessa, ou konnen se bagay m pi rayi lè w fè m? Kòman madam de krab la? Mwen te mete w chita m te vin fè, m te fè nan krab. Ou rizyèz anpil wi Dayou. Nou pa janm pa nan zen. Oh oh. M pa ta rizyèz menm. Sèl se pat nou menm. Chè, sa fè m plezi. Sa nan rèv mwen li ye. A ben pa gen pwoblèm, so m ap ede w menm. Chè, si w ta kòmanse jodi a, l t ap fè m byen menn. Sa nan tèt mwen. M pa ka jodi a, paske nòmalman m ap kòmanse avè w an plen è. Sa vle di, n ap fè foto nan lari, ou konprann sa m di w lan. Kòmsi te gen dwa yon po fiesta la, kèlkeswa sa l ye a, m ap fè w fokis sou li, w ap fè foto. Monchè, l ap fè m plezi. Ou konprann sa m di w? Epi konsa menn, w ap vin abil, w ap vin alèz nan sa w ap fè a. Monchè, lè sa mwen m ap pi plis renmen w menn. Ou konnen nèg pa m ou ye menn. Nèg baz ou ye. Yo, apre sa, sa k jere nou? Kòman ti mesye yo ye? Ou konnen. Nèg yo la men, nèg yo a, mwen pa tèlman ret sou nèg yo non, ou konnen yo toujou depi yo poze la se plede pale a. Bwè gwòg, fè makak. Mwen m son nèg kalme men. Ale fanm mal nan baz, se sa sèlman. Bon konnen. Mwen m lajan m vize mwen, lajan. Frè m, yo, m renmen sa lakay ou. Depi w wè jèn nan sou travay, li vle fè lajan, m renmen sa. Paske imajine w lòt semèn nan la, si yon fanm gwòs pou ou menn, fò w ka okipe l. Ti gason, mezanmi. Ale twòp tande papa, m lage menm. Enben, Mwen e pa mouton moute. Mwen pa mete w pi wo men. Pa moute m ap moute men. M pa kwa vante. W ap plede toujou Dayou. Oh pou m pa plede a, yon bagay m pa fè, ou menm di w m fè l? Ok Vanessa m fè l, sa ok. Vanessa ou pa gen anyen pou wè nan bagay konsa. An w ap foure bouch ou nan sa malgre bouch ou konn tout bagay. E pa kesyon de sa, sa fè vit li pele nan mennaj li. Talè pou m di w yon bagay. Mennaj ou pa bon moun tou non ou menm. Kòman t ye sa? Banm di w bagay, si yon bagay pase ant ou menm ansanm avè l, m pa wè nul dwa pou di Vanessa sa. Sensèman Flore, m pa fè bagay konsa. Men kijan Vanessa ap fè pou Vanessa te nan chanm nan? Vanessa te ansanm avè nou? Kòmsi ou panse m ap fè l tou Flore? Jiska prezan m pa di fè l. Talè, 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 talè. Nou lwen de sa n ap di a. Kiyès ki di nou e Master Dji di nou sa tou? Kiyès ki pral di w bagay konsa ankò? Serye? Antouka, jiska prezan mwen konn nan chanm yo. Men mwen toujou ap ranse freo. E pa kesyon de sa, sa ki mande pou wè. Li di pa Master Dji k di l, ou menm ou di ah, m pa ka konprann sa n ap di an, men kiyès ki di l? Antoulèka, kit nou vle l, nou pa vle l, mwen mwen pa fè l e m ap kanpe dèyè l byen rèd. M pa fè l, mwen pa fè l. Dakò chè sè. Oh Modèl foto sa. Monchè. Oh bat mal jere misye. Misye ap pale tenten. Bat mal jere misye monchè. Li byen jere misye mwen. Antouka Dayou, kòm se pa jèn depi fò maje, ou mèt ap peye. Ou mèt ap peye menm, m ap peye menm, m ap peye menm. Antouka Dayou, ou pa ka pran dans la men dans sirik ou ka pran, ou menm konsa sirik la. M pa pran, m pa pran. Se alon tag misye tag serye menm. Doub imaj. Lòm foto! Sa k ap fèt? Sa k ap fèt la bro? Nan depi lè nou te trip sou mwen lòt bò a m pa janm kwaze w non menm. Bon, kilè e nèg ling nan w ye menm? Nou la papa. Wi men, m toujou pase nan lè a la wi. Chè yon moun m ap tann la papa menm. Yon moun ki mete m kanpe la. Konprann menm, sa k gen menm? Oh, pou jan w kanpe la papa, genlè e poto li ye zanmi. Ben poto pa m. Zanmi, fò w ta chache kèk. Sa di w ni ou ni Silvio depi n kwaze moun se trip sou moun mesye. Ah monchè mèt la, bon mwen fin di pawòl la, se yon anpoul pou w ta chache met sou tèt ou la, pou poto sa w pran la. Ah ben, mèsi frè m. Sa k pase? Kote w ap vire la? Nou la papa, m pral kote yon moun pi ba la. Enpòtan wi men. Anben, sa w ap fè? W ap lage? Men sa k regle menm, nou pa di anyen non. Anben, poze, n ap bay moun yo foto, ou konnen. Twòp imaj. E sa n la pou n fè, e biznis mwen menm. M ap frape. E fanm nan menm, sa k regle menm? E ki fanm ou vle pale? Fanm foto ba ou an? A de kote, ou pa di m gon, ou pa di gon fanm foto ba ou? Kòman w fè konn sa? Oh! Se yon pawòl pale nan la repiblik wi frè m. Sa men Silvia pa manke pa soumoun mesye. Sa nap pale teyat la la mesye. Avè gon yo pote m plent pou misye, gon fanm ki pote m plent pou misye wi papa. Misye wi. Wi. Pa pale bagay sa mal non papa. Ou menm tou wap pale tou ou menm. Mwen menm kisa? Bon avan yè yo pote m plent. Mesye, mesye m pa di sa pou nou fè. Yo kite m pale menn, kite m pale menn, kite m pale. Avan yè yo pote m plent pou ou, ou chita la wap depanse kòb pou fanm ki fanm pa menm pou ou menn. Ou la wap depanse kòb pou fanm menn. Ok mesye sa pa enpòtan mesye. Sa pa enpòtan. Banm diw, m panse baz la se te yon baz blòdè li ye menn. Ou fè m wont ou menn, ou fè m desi de ou a. Yon baz blòdè pou vin achte legliz. A monchè, m gen dwa vin legliz a vle di. Legliz ou ye la? Gen majorite, gen tout stil de fanm nan lari a, gen fanm e an pastè pou bon stil li. Mesye banm pale avè nou tande, ann pale bagay serye. Hey, an pasan papa. Misye ti fanm ki ret anba, bò kay Jan menm. Manzè, ah! Nèg sa ap janm nan fanm li menm. Manzè rive sou mwen la pa. Se menm jan avè w li ye. Li di m konsa, ah! Manman! E di m fin pale anba a misye, misye vin sou sa. Ah monchè, kijan w fè konnen Silvio? Gen ladan masisi mesye. Non monchè, kijan w fè konnen se Silvio? Non, imajine w, m al lòt bò a, n ap fè diskisyon sou fantasm, Kounya la. Non monchè ah. On bagay annik pase dènyèman annik di misye se foto t te banm fanm nan kounya la li gentan vin sou sa. Ok bon so achiv yo la achiv yo la. Fòm veye nou monchè. Achiv yo la. Fòm veye nou. Achiv yo la frèm. Men sak pase. Enben pa gen pwoblèm. Madanm mwen la frèm. E foto wi e foto k ban mwen li la sak pase. Monchè al nan wout ou tande papa. Non monchè m poko ka ale monchè. Kòm m wè w la gen yon bagay pou m te di w map tou di w. Ou te konn w tap kwaze avèm? Bon ou konnen pandan m wè w la m tou pwofite sa. Pale non frèm map tande wi. Ebyen ok e semèn kap vini se ap fèt mennaj mwen map envite w nan fèt la. Men ou ap envite m nan fèt pou ka vin trip sou mwen. Ay depi n kwaze m se sa n fè sèlman pou trip sou mwen. Non monchè pa gen trip la monchè sa e bagay serye li ye. A ben de tout fason kòm ou envite m baz voye kat la ban mwen bay Silvio l ban mwen mwen map vini pa gen pwoblèm non. Ok fòt ou vin a kamera a. Vin a kamera poukisa? Pou fè foto menn. Kòman? Ou envite m nan fèt kounye a w di m vin a kamera pou m fè foto. Baz, kamera m nan pa bwè kleren frè m. Kèt mesye, ebyen ou pa lòm foto ankò monchè. Ou kwè lòm foto ye? Wi m lòm foto men se nan yon fèt ou envite m. Kamera m nan pa bwè kleren se mwen k ap vini baz. Se pa mwen envite? Ou pa ka ap envite kamera m tou baz. Kamera m nan pa, ou mèt ale frè m. Monchè depi m envite w tout sa w genyen m envite tout. E vre konsa w wè l? Ebyen mwen menm kamera m se biznis mwen, kamera m, ban m redi w l ankò, kamera m nan pa bwè kleren. Ale di m pap vin a anyen frè. Si w pa tou di m men pou konbyen kòb m la, m pap vin a anyen. Monchè, pa gen pwoblèm mèt la. M ap jere w. Omwen, si w ap jere, e pa w ap jere m non baz. M fè foto 3 pou 20 dola ameriken baz. Ou konnen m gen kòb monchè. Ou konnen m gen kòb. M ap jere w. Biznis pa w. W ap jere m. 3 pou 20 dola m fè foto. Ou te mèt te fè 500 foto nan fèt la, gen kòb. Pa kesyon de gen kòb baz. M ap tou konn pou konbyen m la. Depi e foto m ap vin fè nan fèt ou. Wè, m ap ba w plis ke sa w di a. Kòm mwen prese la, pa gen anpil tan. Men lage pye w non frè. M prale tande. Yep, yep. Oh, kèt. Fanm wi men. Fanm sa pa son bakchat mwen mesye, m anlè nèt wi. Kyèt mesye. Ou wè, ou pa remake depi dam nan fek pase la, je misye nan bouda fanm nan l ret anlè a menm. Kò manzè fin ale menn, se m la menn, manzè. Genlè ti dam nan ap resi chanje lavi mesye. L ap kite radòt la pou èt l ap pale nan tèt moun nan. Okazyon an nò menn. Wè, se ou. Shit, fò m ta jwenn a manzè wi menn, manzè twò anfòm menn. Oh! Non, manzè pa ka anfòm nan eta sa menn. Oh shit menn. Kòmsi pou m pou m gon fil ki mare nan tèt zòtèy mwen frè m, pou l pase anba pantalon m, epi tou mare nan tèt bwa m. Tout kote m fè pou l la. Epi tou, nou ka poze n nan staff la. Ou panse e mizik m ap fè, e vibe m ap vibe, epoutan laponyèt m ap kraze. Lè m ap frape pye m, ou panse on bagay, vibe m ap vibe. Depi lè dam nan pase a la, je nan bouda sèl mwen rete, pa vre? Wi sa k gen, je M ap sonje yon lè ou te di yon bagay. Depi pye w ap bat lè w chita nan baz, e lapòt w ap kraze, pa vre? E sa l te di? Wi, e sa misye te di wi. Bon, sa vye misye gen l ap balanse konsa menm? Wa di moun ki pran nan fomi menm. Ban nou sa w te di a se sa vre bay. Kòman pou m ba nou wè a mesye? Non, w ap bay wè a menm. Se ba nou manti w ap bay. W ap bay wè. W ap bay wè. Nou pa nan trèt menm. Kòman m pral ba nou wè? Nou pa nan trèt. Sa vle di gon bagay an kachèt ki nan vye w la. Mesye, sou fyèl mwen n ap pase la mesye. Sou fyèl ou n ap pase? Fò ba nou wè. Ou zanmi nou ye. Kòman m ba nou wè? Mesye poze mesye. Mesye la nepe misye vre. Kòman m pral Kòman m pral ba nou wè a mesye? Gad yon figi. Gad sa k nan vye misye. Oh. Mesye la nepe misye vre.